Bonjou tout moun! Mwen kontan akeyi nou nan laboratwa TikaLab la. TikaLab se yon laboratwa vityèl ki la pou ankouraje moun, espesyalman timoun, enterese a lasyans. Sa se katriyèm epizòd la. Si nou gon ti tan, mwen ankouraje nou al gade twa lòt premye yo. Nan prèske tout evènman kote moun ap vin pran plezi yo, espesyalman si ap gen timoun la, pa janm pa gen blad. Jeneralman, nou gonfle blad sa yo ak bouch nou. Kisa ki fè blad la gonfle? Gaz. Gaz ki sòti nan bouch nou an, an majorite se gaz kabonik. Poukisa mwen di an majorite se gaz kabonik ki nan blad la? Se paske lè nou ap respire, nou rale oksijèn ki nan lè a, epi nou jete gaz kabonik. Nan blad la nou ka jwenn lòt gaz ankò, tankou vapè dlo ak kèk lòt gaz ki an pi piti kantite. Kounye a kesyon an se, èske pa gen lòt mwayen pou m gonfle balon an? Èske pa gen lòt mwayen pou mwen jenere gaz pou mwen gonfle balon an san mwen pa itilize bouch mwen e san mwen pa ale nan ponp tou? Nou pral gade kijan nou ka jenere gaz san nou pa itilize bouch nou pou nou ka gonfle balon. TikaLab demonstrasyon an pral kòmanse. Pou nou kòmanse, li toujou bon ke nou gen yon linèt pou nou pwoteje zye nou. Sa ki pi enpòtan nou bezwen se vinèg, baking soda, sa yo konn itilize l, yo konn itilize l pou fè manje. Nou bezwen yon boutèy, li gen dwa an plastik oubyen li gen dwa an vè. Byensi nou bezwen blad, epi nou bezwen yon antenwa. Ok. M ap pran vinèg la. Nou ka itilize apeprè 100 mililit vinèg. M anonse 2 antenwa m te sipoze genyen, youn pou vinèg la, lòt la pou baking soda, men m ap enpwovize yon lòt antenwa pou pou vinèg la. Mwen fè yon tou anba cup la pou mwen ka vide vinèg la nan boutèy la. Boutèy mwen itilize a twò gwo paske se sa m te jwenn, men nou ka itilize yon boutèy ki pi piti. Pou sa m ap itilize antenwa sa pou mwen vide baking soda a nan blad la. Lè nou fin vide vinèg la nan boutèy la, nou pral vide baking soda a nan blad la. M ap itilize yon kiyè pou mwen mezire. M ap itilize 2 kiyè. Aprè sa m ap foure blad la nan tèt boutèy la. Èske nou pare? Kounye a mwen vide baking soda a ki te nan blad la anndan boutèy la. An nou kouri gade kisa k pase. Lè mwen melanje vinèg la ki se yon asid ansanm avèk baking soda a oubyen bikabonat la ki se yon baz, gen yon reyaksyon chimik ki fèt. Reyaksyon sa pwodui gaz kabonik, dlo avèk asetat sodyòm ki se yon sèl. Se gaz kabonik la ki fè balon an gonfle. Se ak anpil kè kontan m ap di mèsi a chak moun ki swiv nou sou Facebook, ki swiv TikaLab sou Facebook, ki abone a chanèl mwen, ki swiv nou sou Twitter, sou Instagram. Mèsi anpil. Epi envite zanmi nou vin abone tou. N ap pale yon pwochèn fwa.